Oh, sa ki la? Poze, frè, poze. Jan ba ou, men. M la, men. Gade pil djed mesye. Ah, ou konnen, n ap kite cheve a grandi. Bon, l te long, monchè. Ou te konnen l te long. Yo, yè ou pèdi. Ou pèdi? Ah. Yè gon chat ki tiye nan baz, frè. Ou pèdi, monchè. Ou se move nèg, monchè. Ou konnen m la, ou pa pote chat. Baz, se pa de kesyon de move nèg, frè m. M pa wè w. Mwen m vin lakay ou la, e baz, m deplase m vin lakay ou, m pa jwenn ou. Kounye a sa w te vle m fè? Yè m fè jounen la, m annik fon ti deplase. Enben. Si te vini, omwen, ou te ka tann mwen, ou konn vin lakay ou. Yo, non monchè, pa bay sa, monchè. E nòmal, lakay la pa gen manje. Non. Tèlman bon frè, mwen m pa ba w manti, m souse zo m, souse zo m. Mesye, mesye, mesye. Sa misye gen la, misye ap vin fè makak la. Talè, m ba w fin pale frè. Ou jwenn nou ap pale, ou pa ka vin deranje moun konsa. Ah monchè, men m ap pale bagay serye. Sa w genyen frè? Christopher mouri. Christopher mouri. Christopher, Christopher pa ka mouri. Talè, Christopher pa ka mouri. Mesye, Christopher mouri, Jameson mouri, mesye. Jameson, ki Jameson? Wi. E pa vre monchè. Jameson e yè m ap manje chat a Jameson ba nan baz wi. Wè men misye, misye, wè misye, misye vin la, misye di manje chat. Li pa ban mwen ladann non. Li pa ban mwen ladann non. Yo, e yè m ap manje chat a Jameson anba nan baz. Bay chat sa menm. Tande chat nèg yo manje menm. Wi.